ma chaîne YouTube, se avèk vou Eufemie ki pote yon bèl ti videyo pou nou. Avan ke m kòmanse, mwen vle pran yon ti tan pou mwen di mèsi avèk tout King Queen ki deja abòne avèk chanèl sa, ou menm King Queen ki ap gade videyo sa ki poko abòne, mwen swete ke se videyo sa ki ba w rezon pou ou abòne. Gon ti bagay nou toujou fè, nou toujou bay 5 segond pou w abòne. 5 segond sèlman. W ap gade m poko fè sa non. Ou fini? Ok, nou pral rantre dirèkteman nan videyo a. Dirèkteman. M te pwomèt nou videyo sa, nou, anfèt, nou te mande l, m di wi, m ap fè videyo a pou nou, m te fè yon kwafi. Mwen te penyen, mwen te curly cheve m. Ok, nou t ap mande m ki pwodui ke m mete nan cheve m, kisa m pase, kijan m fè l. Nou te renmen l, so jodi a mwen pral montre nou ki pwodui m pase nan cheve m ki fè yo te curly konsa. Videyo nou t ap tann nan men ni. Nou pral kòmanse. M pral montre nou ki pwodui m pase ladan pou m fè yo curly. Nou ka wè m fè yon chou. Wi, m fè yon chou, nou wè m fè yon chou, nou pral di, wi, kòman l fè, kòman l fè? Nou konnen m gen yon best friend ki toujou la ansanm avè m paske m pa gen moun pou m penyen. M ap prezante nou Stacy. Stacy, say hi Stacy. Sa se bestie, bestie Stacy ki pote kwafi a pou nou. Se pat cheve m timoun, m pa pase ankenn pwodui, nou wè cheve m? Se pat cheve m timoun, se te yon perik. Se te yon perik. Nou konnen m pa ka ba nou manti. Lè nou wè y ap ba nou manti nan lari an, voye videyo sa ba yo. Se te yon perik. Èske w ka konprann sa? Se te yon perik ki parèt natirèl nan tèt mwen. Perik sa, men ni. Li vini avèk yon band. Se konsa perik la vini. Anfèt, li pa vini konsa, curly konsa non. M pral mete yon videyo aprè pou m montre nou. Ok. Ok. M pral mete yon videyo aprè pou m montre nou kijan, anfèt, m pral mete yon videyo kounye la pou m montre nou kijan perik la li menm li vini. Lè m ouvri pake an, se konsa cheve an vini. Ok, nou ka wè tèt Stacy tankou tèt moun fou. Men pa enkyete nou, nou wè cheve an li pa, curl lan li pa defini ladan l. Yon pati gen, yon pati boukle, yon pati pa boukle. Donk pa enkyete nou, se nou menm ki pral fè travay lan. Se konsa mwen pral boukle cheve an avèk dlo epi avèk krèm sa ke n ap gade an ki pral defini boukle yo. Lè m fin pase l ladan l, mwen bwose l, se rezilta sa ke li bay e ke mwen vrèman renmen. Shiny boukle, tankou se tèt grenn pa nou an. Byen fasil pou prepare. Si nou gen lòt pwodui tou, li pa fòseman se sa ke mwen mete a pou n mete ladan l. Si nou gen lòt pwodui pou cheve boukle, nou gen dwa mete l ladan l tou. Ok, lè m fin prepare perik mwen, li soti konsa. Nou wè, boukle boukle. Sa m renmen avèk perik lan, li pa swa, tankou w konn wè gen de perik, li swa ou mete l nan tèt ou, kòmsi yon moun gentan parèt, li gentan wè se pa cheve w. Mwen menm tip cheve m se 4B, li melanje 4B, 4C. On pati curly, on pati rèd, on pati bagay, yes. Perik sa li menm jan avèk cheve m. W ap wè gen yon pati ki curly, epi gen yon pati ki pa ka, kòman, ki boukle, gen yon pati ki boukle, gen yon pati ki pa boukle, kòmsi li melanje, se menm tip avèk cheve m. Tankou nou menm Ayisyen, nou konnen tèt nou grenn. Se menm tip avèk cheve nou. Depi m te montre nou pwodui ke m pase ladan nan, se konsa l soti. Perik la vini konsa, li genyen 4 pens pou nou tache l, pou nou tache l nan cheve nou. Nou wè, 4 pens, sa li detache konsa. Se konsa perik la li vini byen bèl. Byen bèl. Se yon bagay ki pral alamòd, sitou pou moun ki pa renmen mete lace. Moun ki pa ka mete lace. Sa se yon ti perik byen fasil. Ou pral sòti, ou foure perik ou nan tèt ou. Ou sot sòti, ou retire l, ou pran van. Se yon bèl perik e li fasil, fasil, fasil pou w mete. An nou mete ansanm avè m. M fè yon chou. M tache l avèk yon epeng pou l ka parèt byen plat, byen plat. Yon chou byen plat pou l pa parèt douk anba perik lan. Nou wè ti chou m, epi m fè dan frès mwen pou l ka parèt natirèl devan tèt la. Èske nou wè? Epi nou pral tache perik nou. Bon, mete l la pou nou ka wè. M detache sa. Avan ke nou ale pli lwen, fòk mwen di nou ke perik lan, li vini avèk yon kap. Sa nou rele ti bonè pou nou mete anba perik. Yon kap mwen konsa. E answit, li vini avèk 2 bando. Yon woz, yon ble. Se konsa l vini. Yon kap, 2 bando plis perik lan. M gentan fè chou, m gentan prepare m pou videyo a pou l pa twò long, m gentan fè ti danfans mwen. Etou, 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 m panse nou tout nou gentan konnen kijan pou nou fè yon danfans, kijan pou nou fè bagay sa yo, m pa oblije fè l nan kamera, m fè l dèyè kamera. M pral mete kap lan. Ok. M mete kap mwen. Kounye la m pral mete cheve m nan tèt mwen. Byen senp, byen fasil. Lè n ap mete li, nou jis foure l nan tèt nou konsa, epi nou tache l. Nou wè? Nou tache l, nou detache l. Senp. Ann mete perik nou nan tèt nou. M mete devan. Fòk nou secure perik lan pou l pa fè nou wont nan mitan. Pou l pa fè nou wont nan mitan moun, fòk nou secure perik lan, ok. Nou mete twazyèm nan. Kounye la, nou pral tache dèyè a. Yon gwo van mèt pase, perik p ap vole. Kounye la ti bando a nou prale. Nou pral tache bando a pa dèyè. Nou wè? Konsa, epi konsa. Eske nou... Bon m pa pale, bon m pa pale, bon m pa pale. Eske nou wè cheve m? Nou wè? Bon m pa pale. Se sou chanèl sa n ap jwenn bagay sa yo. Se sou chanèl sa yo. Eske nou konprann timoun? M gentan chik chèk chòk la. M gentan prè pou maryaj. M prè pou antèman. M prè pou m al nan yon dinè. Si yon moun envite m nan yon date, m prè pou m al nan plaj. M prè. M gentan prè! Eske nou wè? Men dèyè a, nou mèt fè chou avè l. L ap parèt tankou cheve nou. Kwa mwa. Ban m plis sere l. Ok. Se nou k pou di yon moun se pa cheve nou. Koz nou wè l. Li tankou yon afro epi li curly. Se sa k fè nou pa t konn si se te cheve m. An nou mete bando an pou nou wè ki jan l ap parèt. Nou ka mete bando nou vle. Si nou gen lòt pi bèl, but yo voye sa avè l, mwen m pral mete sa. Si nou gen lòt bando nou ka mete. Si nou vle kite konsa tou, an nou an nou gen dwa kite konsa. Nou ka fè tout stil avèk cheve a. Se yon human hair, m kwè sa se yon 18 pous li ye. Se yon cheve natirèl, cheve imen. 18 pous. Ou mèt mouye l, ou mèt fè tout sa w vle avè l, li p ap gate. Lè m mete bando an, ça donne quoi? Ça donne quoi? Ça donne ça? Lè m mete bando a, men sa li bay. Avan ke m ale, M konnen nou gen yon pakèt kesyon ke nou pral poze m. M ap tou reponn yo la. Cheve a se yon human hair 100% imen. Ok. 150. Dansite a se 150. Se yon 18 pous. Nou pral mande m si gen pi piti, si gen pi kout, si gen pi long. Non, pa gen pi long, se sèlman sa ki genyen. Ok? Èske nou tande m? Èske nou tande m? Sèlman sa ki genyen. Se yon human hair, se yon cheve imen, 100% imen, 18 pous. Dansite a se 150. Se sèlman sa ki genyen, pa gen lòt. Ok. M tèlman renmen cheve sa, anfen. O, fò m montre nou mayo m. Mayo m make Queen. Èske nou wè? Mayo m make Queen. Lè m gen cheve sa, m tankou yon queen. Sa fè m met mayo Queen. Timoun, tout bagay mwen se Queen. Nou wè sa? Sa make Queen. M se yon vrè queen. Ok. Ok, timoun. Trè natirèl. Trè natirèl. Trè, trè, trè natirèl. Ou met souke l, li p ap tonbe paske li gen klips lan ki nan cheve an, moun met rale l, li p ap tonbe, li gen klips la ki ladan l. Ban m fè ti avanse pou nou ka wè de prè kòman cheve a li menm li byen bèl nan tèt mwen. Epi li founi. Li parèt trè natirèl, nou just fè ti danfans nou. Nou penyen ti chou nou, nou mete bado nou. That's it. Epi that's it. Pa t gen anyen ankò non. Se sa l te ye, pa t gen anyen ankò non. Pa t gen anyen ankò non. Nou ka fè chou avè l si nou vle. M konn fè chou avè l. Nou ka fè tout stil nou vle ansanm avèk cheve a. Donk, m pral soti, m ap kite l lage. M ap tou kite l lage. Nou ka fè tout stil nou vle ansanm avèk cheve a. E si nou ta bezwen yon cheve konsa, nou konnen ki bò n ap jwenn li deja. Nou konnen ki kote n ap jwenn li deja. Fè m konnen, DM mwen, ekri m si nou bezwen yon cheve konsa. Ok? M tèlman renmen cheve sa. Anfen, tout moun ki wè m yo di, oh, cheve w vin long, oh, cheve w pouse, oh, cheve w founi, oh, ak ki pwodui w sèvi? Lè konsa m di mèsi, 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 mèsi. Donk, ou menm ki ta renmen peye konsa, se te tout pou jodi a. M espere ke w te enjoy ti videyo a. Ba l yon like, share, kòmante. King Queen, fè m konnen w te la. Fè m konnen w te la, sinon m p ap fè videyo pou nou ankò. Gade yon bèl videyo m pote pou nou jodi a. Fè m konnen w te la. Ok? So, n ap wè ankò pou yon lòt bèl ti videyo. Ankò pi enteresan. Bye!